Se mòd moun ki pa bouche nen pou bwè dlo sal. Sila ki oze di non, yo bay pote non bosal. Nou fidèl a konviksyon n, te mèt mande farizyen. Rebèl jete non kolon an, moutre yo pa parizyen. Batay la plis ke politik, nou s on lòt antite. Yo p ap defini n jan yo vle n konn idantite. Lè medyokrite sou pouvwa, konesans se yon kri. Albòm Diskou Popilè a se yon travay atistik sou fòm pwezi ki akwoche yon rap, yon rap bosal, yon rap itil. E kote sa k ap di byen ba anndan sosyete a, e kamarad nou, e rapè nou, rapè angaje nou, Nouvo Lib, mete l sou fòm pwezi, sou fòm mizik, mizikal. E pou l di l byen fò. E se yon albòm ki charye tout revandikasyon mas popilè a, e moun ki pi defavorize nan sosyete a. E nou ka di, albòm sa n ap gade la, e jan l ekri nan mi an, ki se diskou popilè, e se yon bagay ki konstwi pou lavi, e konstwi pou lavi a, sa vle di se yon batay k ap gade kijan de jenerasyon, k ap kontinye de jenerasyon an jenerasyon pou n gade kisa ki te ka gen pa bò isit. Sa n te ka rele byennèt pou tout moun nan. E bon, m konseye tout moun ale tande albòm sa, se yon albòm ki la pou konsyantize mas defavorize a, konsa pou n akouche byennèt sosyal la. Diskou Popilè se yon albòm ki marande avèk reyalite lavi isit. Se yon albòm ki pote revandikasyon mas popilè a. E pou mwen, se yon albòm ki di tout sa n ap di nan lari yo, konsènan de mòd vi ki gen pa bò isit. Atravè albòm sa, rapè a ki se Nouvo Lib, li fè pase tout, ebyen, fistrasyon mas popilè la, li eseye montre fistrasyon ki egziste lakay chak grenn moun ki egziste. Pou mwen, rapè a se yon rapè ki non sèlman ki enteresan, men ki vle gen yon chanjman ki fèt, ebyen, nan mòd vi isit. Donk, se yon rapè ki ase enteresan, ou menm ki poko al tande rapè a, m envite w al tande rapè a. Bon, Diskou Popilè a pou mwen, se yon zam. Se yon materyèl ke Nouvo Lib Ayiboyo itilize pou l ame chak jèn, chak timoun, chak granmoun, kòmsi ame popilasyon. Donk, se yon kolonn revandikasyon e Nouvo Lib fè pase. E sa yo, e y ap pèmèt aske sa ki, ke nou menm nou pa t ka, oubyen nou t ap chichite, epi sa yo menm, nou pral di yo byen wo, byen wo nan atravè pawòl Nouvo Lib Ayibobo. Mwen menm, Diskou Popilè a se koupe tèt, boule kay. M pa gen anyen m ap di sou sa. Bon, Diskou Popilè se yon albòm mizik nan tandans rap ki enskri l nan yon rejis rap politik, si nou vle l konsa. E travay la se yon veritab travay atistik ki gen anpil kontribisyon ladan l. Men gwo moso a, se Nouvo Lib Ayiboyo ki fè veritab travay sa. Se te nan lide pou mete diskou sou ansanm de revandikasyon e moun yo, popilasyon ap eksprime nan lari pa rapò avèk tout kriz sosyo-politik nou konnen peyi ap travèse. E se yon travay ki chita sou yon seri de tematik. Men pami tematik ki trete anndan pwojè sa, nou kapab site jistis, nou kapab site edikasyon, nou kapab site politik, nou kapab site sante. Men gen plizyè lòt tematik ki trete anndan travay sa. E fòk nou di tou, se yon travay ki eseye fè yon sòt de demakasyon pa rapò avèk lòt fòm kreyasyon atistik yo. Paske Nouvo Lib kòm atis li menm, li revandike idantite l, ni nan kesyon stil, ni nan kesyon sa l ap pote tou kòm diskou. E sa vin fè ke travay li yo toujou pran, toujou jwenn rasin yo nan mitan revandikasyon mas popilè yo. E se nan sans sa, atis la li menm, li eseye abòde sijè yo, fè travay kreyasyon yo, e mete pawòl moun yo sou fòm mizik e ede revandikasyon moun yo ale pi lwen chak jou pi plis. E se yon travay, mwen menm m te gen onè pou m te patisipe sou li, pou m te pote kontribisyon pa m nan nivo ke nou kapab. Gen anpil lòt kanmarad nan kominote a ki te pote kontribisyon sou travay sa. M panse se yon travay ki enteresan ke nou kapab gade. Gade l jodi a, gade l demen. Gade l atravè letan, pou nou Gade kisa n kapab tire kòm leson anndan diskou popilè. Anndan travay sa a tou, fò n eseye gade tou nan kad yon travay sosyolojik sou sosyete a. Kòman moun yo konprann lavi anndan sosyete a. Pa egzanp, rapè a trete yon tematik ki se kesyon migrasyon. Fòk n al eseye gade mòd rapò moun yo vin devlope ak peyi a jounen jodi a la. Donk, m panse sa yo enteresan. Pa egzanp, rapè a di yon pawòl, li di, Makandal te moute nan mòn, al mawon. Men diferans la nan lòt bò dlo. Sèl diferans ki genyen jounen jodi a nan lòt bò dlo, men se pa yon mawon, yon fòm de mawonaj pou n al fè rezistans nan kad batay pou transfòmasyon sosyal la, men se yon sòt de mawonaj ke yon abandon total de peyi a. Donk nou frape pou yon kriz lide ki vin fè nou, atravè kesyon pwoblèm ki genyen nan aparèy edikatif lan, atravè enfliyans tout kesyon relijyon genyen sou sosyete a, vin fè ke nou gen de moun ki pa gen ankenn apatenans avèk peyi a, ki pa gen ankenn santiman patriyotik. Donk ki vin fè ke moun yo abandone, yo plis wè se ale Chili, ale Brezil, ale nan lòt peyi pou wè y ap chèche yon lòt byennèt. Men sa rapè a ap eseye atire atansyon moun sou li, se ke peyi sa yo, kote n ale viv de an, yo te nan sitiyasyon difisil tou dan le tan. Men se popilasyon yo ki te mete yo ansanm, ki te mennen gwo batay pou te fè transfòmasyon sosyal anndan sosyete sa yo, ki reyòganize yo de tèl sòt ke tout moun kapab viv byen, tout moun kapab viv tankou moun. Ki fè jounen jodi a, ou kapab kouri al ladan l. Men rapè a bay yon pinga e li fè yon lòt envitasyon. Pinga a se pa pran nan pyèj kouri pati kite peyi w la. Men se pito sa l envite w fè, se òganize w pou batay pou chanje peyi pa w la. E lòt bagay li atire atansyon nou ankò nan kad travay la, se kote n ap kouri ale yo, se moun yo kreye kondisyon depi apre endepandans nou pou nou sa nou ye a la. Donk yo kreye kondisyon pou peyi a twouve nan sitiyasyon sa a, epi nou pral jwenn yon vag de migrasyon. Tout moun ap pati kite peyi a. Donk nou vin yon sòt de rezèv, yon mendèv a bon mache, epi lòt peyi yo, se nou k ap pati al travay nan yon seri de sektè de devlopman, nan sektè kesyon konstriksyon, nan sektè agrikòl, se nou k al travay nan lòt peyi sa yo pou ti kraze monnen, epi peyi pa nou an rete la. Donk m panse se yon albòm ki fè yon veritab travay anndan sosyete a, ke mwen m envite tout moun pou nou kapab gade travay sa, tande l, apresye l, poze kesyon kote nou dwe kesyone pou nou kapab konprann plis bagay. Diskou popilè, non an vle di yon bagay. Poukisa se diskou popilè? Se yon premyè kesyon ki kapab poze. E poukisa atis la rele tèt li Nouvo Lib? Donk se tout yon seri de travay ke m panse mwen m envite nou nan sosyete a, sitou jèn yo, ki gon jèn parèy yo k ap eseye poze yon seri de kesyon, k ap eseye manyen kote sansib, k ap eseye redivin sansib sosyete a, k ap di m pa dakò la a, se pa wout sa n te dwe pran, la n dewoute se sa n te dwe fè. Mwen m envite tout jèn pou pran pa nan travay sa a e vini gade pwojè sa ansanm epi pou n wè kisa nou kapab fè avèk diskou popilè a, ki se diskou mas popilè yo, jounen jodi a k ap woule sou fòm mizik nan tandans rap ayisyen. Prim nan albòm nan.